Selon enfòmasyon yo, genyen depòtasyon ayisyen san papye yo ki rekòmanse. Donk, ayisyen ki sòti Brezil. Wi, ki sot Chili, ki travèse Brezil, paske lè yo Brezil la, yo ka fè yon koub pou yo lage kò yo Florid, koub lan ap pi byen fèt. Donk, anpil lòbèy, nou te gentan pale w de sa. Chili menm, menm se anpile y ap anpile yo, anpile y ap anpile yo. Sèvis sosyal menm pa dakò, paske moun yo se nan lari, sou galri, ou konprann sa m di w lan. Jèn ti demwazèl lage, epi gon kòripsyon tou, e pa kòripsyon, pwostitisyon ki anraje tou dèyè a. Ou konnen nou gen mantalite vil, depi n rive yon kote se vil pou n rete, se Santiago yo rete, Santiago a la li vin foul, pa gen mwayen pou bay tout yon aktivite, yo pa pran wout pwovens yo pou yo al nan jaden, al chèche yon lòt bagay yo regle. Donk, bagay la vin, sitiyasyon an vin depase, evenman an vin depase. Donk, sa k fè w wè y ap chèche lage kò yo Brezil, e donk Brezil menm menm kenbe yo pou pimpe yo. Donk, tounen pa bò isit. D'où la nécessité. An fèt, n ap pale de resòtisan sa yo, se Etazini yo sòti. Se moun ki te gentan rive Etazini ke yo voye tounen pa bò isit. E dayè, yo di n ke premye vòl lan rive jedi Pòtoprens avèk 30 moun abò l, e genyen yon lòt vòl ki rive madi ki te gen 40 moun ladan l. E selon yon atik ke n ap gade sou Sa yo te Brezil, yo travèse Etazini. Wi, sa vle di, pa egzanp, Pierre Espérance di la, moun sa yo, se pa de kriminèl. Men se moun ki te ale Brezil e ki travèse Meksik pou rive San Diego, an Kalifòni, e se yo menm ke Etazini voye retounen ba nou pa bò isit. E donk, se la, wi, lè n ap pale, n di, gon ministè, m kwè yo fè l ministè kounye a, li te sekretè deta jenès, espò. Si gon ministè lajenès nan peyi a, fòk yo wè si y a dekonsantre l. Dekonsantre l prèske nan tout komin yo. Mete l Kafou, mete l Gresye, mete l Akayè, mete li Kwadèboukè. Yon fason pou yo kapab tande kri jèn yo. Jèn yo, y al lekòl, yo gen papye nan men yo, men malerezman, yo pa janm ka jwenn yon kote pou yo fè yon ti esperyans podyab. Non, men pandan w ap pale de eksperyans lan, donk lè y al mande djòb, yo di fò w gen 3 zan, 5 an d'eksperyans. Wi, wi, eksperyans. Kote yo pral jwenn li, si yo pa janm kòmanse. Donk, fòk yo, timoun yo dekouraje vrèman, yo dekouraje. Lè w wè y ap kouri pa pile pa makòn konsa la, imajine w, yon timoun ki fini fè klasik li, donk ki pa gen mwayen pou podyab antre anndan inivèsite, ki pran chans nan leta, ou konn jan leta a ye, donk ki lage kò l Chili, epi lè l ap tounen la, si yo ta pimpe l tounen, se yon gwosès k ap tounen vin jwenn paran an. Se yon timoun je chire k ap tounen ti tay ba, tay fin, k ap tounen vin jwenn moun yo la. Donk, vwala sitiyasyon pou moun yo, men panse peyi tou, panse lajenès. Yon sosyete pa ka gen majorite moun nan sosyete a se jèn, epi pou leta menm meprize lajenès nan eta konsa. Donk se yon sitiyasyon. E tout tan n ap resevwa yo la, de jèn, nèg a di w li gen yon lisans, li pa gen anyen pou l fè. E kankou dènyèman, m resevwa yon demwazèl k ap fè filo, li di papa l mouri, li pa gen anyen. Li pa gen okenn kote l ka rele, li pa gen kote l ka ale. Vwala, li ta renmen al fè filo a, men l pa kapab. Donk jiskaprezan, se menm yè ankò l ekri m paske l pa gen kòb pou l al fè filo a nan yon kolèj ke l ye. Donk sitiyasyon an vrèman kritik. Li terib pou lajenès. Berman, bonjou. Bonjou tout moun e bonjou Kline. Alo? Wi, alo Berman? Alo? Wi, Berman, se sou telefòn nan, wi, pou tande nou. E pou pa gen twòp retou, paske lè ou pral tande nou sou òdinatè lan, ap gen retou, n ap pèdi twòp tan. Se sou telefòn nan, dakò. E dekri nou sitiyasyon an non la, kòman sa ye la kounye a? Ebyen, bon, ben, sitiyasyon an konplike o Brezil pou kèk Ayisyen nan moman sa n ap konnen la, paske pa rapò avèk sa ki te rive an avril, kote prezidan Dilma Rousseff te vin pèdi pouvwa li, anpil Ayisyen te ap rele di kriz ekonomik nan twò fò. Yo te oblije kite Brezil, yo te pran wout fwontyè, an di wout pa bwa, jan yo te di a, kòmsi. Kote ke Ayisyen sa yo te sòti Brezil, retounen ale pa Kolonbi, pase Nikaragwa, retounen rive Panama. De Panama etan, yo rive Meksik, yo chèche yon fason pou rive Meksik. Nou kapab di prèske se yon wout a pye mesye dam sa yo te fè. Men depi yo te rive Etazini, yon fwa ke yo rive Etazini, yo nan Gouvènman ameriken an te lage yo nan Etazini. Men gen yon gwoup ki o Meksik nan moman n ap pale la, ki nan yon zòn ki rele Tijuana. Gwoup sa gen anpil difikilte. Premyèman, Etazini rekòmanse avèk depòtasyon an, voye yo ann Ayiti. Depi nan prizon an, tou pran yo, voye yo Ayiti. Gen fè gen yon 2 avyon deja, daprè enfòmasyon ke nou resevwa avèk kèk Ayisyen ki ap viv nan zòn Tijuana ki ta pretann toufa yo pou yo antre Etazini. Ayisyen sa yo di kè yo kòmanse sote paske lè yo rive ann Ayiti, sa yo depòte deja, yo ale dirèkteman avèk yo ann Ayiti, e mesye dam sa yo, anpil nan yo te fè vwayaj la san paspò yo, san rezidans yo genyen Brezil. Nan yo ki pa t gen tan gen rezidans Brezil la, ki te ap ret tann sa ki te antre nan sou fwontyè yo. Kapab. Donk, san okenn sousi peyi a. Alo? Ok. Wi, ou mèt pale, Berman. Yo konbyen konsa? Sa ki te kite peyi a. Alo? Bon, zanmi oditè nou. Gouvènman Brezil la te pou fè an kèlke sòt bare tout etranje sa yo ki te kite peyi a, san yo pa t di yo t ap kite peyi a. Gen nan yo ki pa t ko gen rezidans, yo deside sòti yon fich ki mete entèdiksyon pou moun sa yo pa retounen nan peyi a. Paske yo pa t gen pèmisyon kite peyi. Dakò. Wi, wi, sa Berman ap eseye di n la, se ke Ayisyen ki te kite Brezil, ki ale Ozetazini yo, donk yo pa otorize yo retounen o Brezil ankò, menm lòske yo te gen rezidans. Wi, se Ayiti kounye a pou yo vini. Vwala, se sa enpe. Gen nan yo ki poko, yo p ap ka retounen antre nan Brezil nan moman sa la, paske yo potko gen rezidans pèmanan an, anpil nan yo, epi Brezil mete anpil lwa kounye a la pou anpeche ke. Ok. Sote ki anpil genyen nan. Nou ap gade ki sa yo dwe fè kounye a la, paske yo t ap kouri pou lapli, yo tonbe nan gwo dlo. Ebyen, dakò, dakò, sitwayen, mèsi bokou. Donk, vwala, yo te rive o Brezil, donk, Mèsi anpil, Berman. Mèsi, Berman. Donk, sa pa t pi mal pase sa, men yo t ap chèche yon lavi ki pi miyò. Sòti Brezil, pase Nikaragwa, wè tout kote yo pase la. Donk, nou vin tounen Jwif eran. Donk, pou yo ka ateri Meksik. Ou konn Meksik la menm se yon rivyè w ap annik travèse la. W ap Wi, non, men malgre li yon ti kras difisil. Wi, li difisil, wi. Yon gwo mi ki yo mete, ki separe yo de San Diego avèk Meksik lan. E ou tande l pale w de Tijuana. Tijuana se yon kote ki te gen anpil gang, anpil dezòd, men kounye a, se bèl konstriksyon ki ap fèt ladan l. Dènyèman, lè nou t ale Ozetazini an, nou t al vizite zòn sa a. Donk, wi, kote ke yo montre w, gen jou menm pou moun yo vin pale. Sa vle di yon moun ki gen pwòch li Meksik, ki ka vin, se dèyè gri an pou l rete, pou l ap pale avèk moun li genyen ki sòti San Diego, ki vin chita pou pale avèk yo. Aprè sa, tout moun a rantre lakay yo. Donk, se pa yon bagay ki fasil vrèman, men moun yo travèse, swa nan lanmè a oubyen lòt kote yo jwenn pou ke yo travèse ale San Diego, donk sou teritwa ameriken. Traka anplis pou Ayiti, paske sa yo te o Brezil, ke w vle ke w pa vle, yo t ap degaje yo yon ti jan, men yo te bezwen yon kote pou yo te plis, konprann. Toutan Ayisyen ap pale avè w, li pa di w li Kanada, li pa di w li Lafrans, li pa di w li Etazini, li kòm yon ka jènman pou l di w li pati. Ou konprann sa m di w lan? Sa se la pou bay pati a yon ekleraj. Wi, men toujou gen yon tandans tou lè n ap pale de dyaspora pou n di se moun ki nan zòn sa yo. Vwala, vwala. Donk se nan chèche sa a, wi. Donk yo pran nan zip. Donk kounye a yo p ap ka tounen Brezil ankò. Donk ap se souk lou pou nou. Pa bò isit, yo pral voye yo tounen ban nou. Pi konplike. E jan n wè peyi sa a, Ayiti prale la. Donk nou se nan fon n ap rantre nèt, avèk de moun ki swa pare pou fè dezòd, ki pare pou pa respekte rezilta eleksyon. Donk nou pral fè yon lòt 2 zan, 3 zan, 4 an ankò nan kriz. E lè sa a, donk, sitwayen, jèn nou yo ap kontinye kite peyi an, al pran imilyasyon nan peyi letranje. Sa y ap tande, si y ap tande, gade videyo, tande nouvèl, bon, yo ta tou ret kache, kote yo ye a, pa pot tèt vini, bon, wè, y al mete, y al grate nich yo, bon, kounye a la, yo pral pimpe yo tounen. Donk, dèfwa mwen, m ap poze kesyon, èske se nou oubyen èske se gwoup moun sa yo k plis renmen peyi an ke tout moun, hein? Bon, nou lè chak bagay ki pase nan afè dezòd, hein, depi yon prezidan monte la, yo kòmanse lage po fig anba pye l, hein, pou l pa ka fè anyen, epi pou yo ke yo menm yo kapab al monte. Jisteman, monte pou y al pran pouvwa, pou al fè menm bagay la, al jwi avèk ti gwoup moun pa yo, zanmi pa yo. Nou tounen les damnés de l'humanité, hein. Ekip kominikasyon kandida Fednel Monchéry demanti enfòmasyon k ap sikile kòmkwa PHTK t ap sipòte yon lòt kandida pou pòs senatè nan depatman Lwès la. Rosemond Jean, k ap jwe wòl kòdonatè kanpay kandida a, fè konnen se Fednel Monchéry PHTK ap sipòte nan depatman Lwès la kòm senatè. Presizyon Rosemond Jean nan mikwo Johnny Ferdinand. Nou vle klè pou popilasyon an, pou patizan, senpatizan, alye PHTK yo nan 4 kwen peyi a, an patikilye depatmantal Lwès, nou vle fè pèp la konnen PHTK, Pati Ayisyen Tèt Kale, pa gen 2, ni 3, ni 4 kandida nan Lwès pou senatè n ap sipòte. Nou gen yon sèl kandida, e kandida sa a rele Fednel Monchéry. Se kandida sa a, lè sa pa t bon pou PHTK, lè zago loraj yo, tankou yo di, t ap konbat PHTK, t ap konbat Jovenel Moïse, lè moun retwograd anndan sosyete a ki kenbe peyi a depi 30 an an otaj, kote yo dekapite lekòl nou, yo dekapite fanmi nou, lafanmi, yo dekapite legliz, yo dekapite tout sa n te gen kòm enstitisyon. Jodi a, lè popilasyon an pran konsyans ke yo bezwen yon lòt moun ki gen yon lòt vizyon, yon moun ki te nan sektè silansye a, ki t ap gade, ki t ap swiv, ebyen yo di, ba yo vote Jovenel Moïse pou al pote yon souf nan sa k ap pase anndan peyi a. Ebyen yo tout te met ansanm, yo kraze eleksyon 25 oktòb la. Yo trete nou de zonbi. Zonbi sa yo, yo te valab pou depite, pou senatè, pou majistra. Pou prezidan, yo di pèp la ye te zonbi. Menm pèp sa a estime ke se yon ensilt a lentèlijans, se yon ensilt a yo menm. Yo deside yo menm, le 20 novanm, pou yo vote, pou y al vote Jovenel Moïse, Fednel Monchéry, anba banyè PHTK nimewo 5. Nou di pèp la, panik nou tande nan lari a, nèg ki pran pòz moun fou yo, k ap fè vye deklarasyon, se deklarasyon de moun ki dezespere, de moun ki pèdi espwa, de moun ki pa gen lisidite tèt yo ankò, de moun ki t ap pran yon medikaman yo rele lisyòm, medikaman yo fini, epi kounye a yo pran lari, yo vin deraye. Sa vle di, lè pwa a te vèt, li pa t fon. Etazini, Ayisyen sa yo di ke yo kòmanse sote paske lè yo rive an Ayiti, sa yo depòte deja, yo ale dirèkteman avèk yo an Ayiti, e mesye dam sa yo, anpil nan yo te fè vwayaj la san paspò yo, san rezidans yo genyen Brezil. Nan yo ki pa t gen tan gen rezidans Brezil la, ki te ap ret tann sa ki te antre nan, sou fwontyè yo. Kapab. Donk, san okenn peyi a. Alo? Ok. Wi, ou mèt pale, Berman. Yo konbyen konsa? Sa ki te kite peyi a. Alo? Bon, zanmi oditè nou. Gouvènman Brezil la te pou fè an kèlke sòt bare tout danje sa yo ki te kite peyi a, san yo pa t di yo pa t kite peyi a. Gen moun ki pa t ko gen rezidans, yo deside sòti yon fich e mete entèdiksyon pou moun sa yo pa retounen nan peyi a, paske yo pa t gen pèmisyon kite peyi. Dakò. Wi, wi, sa Berman ap eseye di n la, se ke Ayisyen ki te kite Brezil, ki ale Ozetazini yo, donk yo pa otorize retounen o Brezil ankò, menm lòske yo te gen rezidans. Wi, se Ayiti kounye a pou yo vini. Vwala, se sa enpe. Gen nan yo, yo p ap ka retounen antre nan Brezil nan moman sa la, paske yo potko gen rezidans pèmanan, anpil nan yo, epi Brezil mete anpil lwa kounye a la pou anpeche ke Ok. Sote ke anpil gen nan Kisa yo dwe fè kounye a la, paske yo t ap kouri pou lapli, yo tonbe nan gwo dlo. Ebyen, dakò, dakò, sitwayen. La, moun sa yo, se pa de kriminèl, men se moun ki te ale Brezil e ki travèse Meksik pou rive San Diego, an Kalifòni. E se yo menm ke Etazini voye retounen ba nou pa bò isit. E donk, se la, wi, lè n ap pale, n di, gon ministè, m kwè yo fè l ministè kounye a, li te sekretè deta jenès, espò. Si gon ministè lajenès nan peyi a, fòk yo wè si y a dekonsantre l. Dekonsantre l prèske nan tout komin yo. Mete l Kafou, mete l Gresye, mete l Akayè, mete li Kwadèboukè. Yon fason pou yo kapab tande kri jèn yo. Jèn yo, y al lekòl, yo gen papye nan men. renmen yo, men malerezman, yo pa janm ka jwenn yon kote pou yo fè yon ti esperyans podyab. Non, men pandan w ap pale de, wi, pandan w ap pale de eksperyans lan, donk lè y al mande djòb, yo di fò w gen 3 zan, 5 an d'eksperyans. Wi, wi, eksperyans. Kote w pral jwenn li si w pa janm kòmanse? Donk, fòk yo, timoun yo dekouraje vrèman, yo dekouraje. Lè w wè y ap kouri pa pili pa makòn konsa la, imajine w, timoun ki fini fè klasik li, donk, ki pa gen mwayen pou podyab antre anndan inivèsite, ki pran chans nan leta, ou konn jan leta a ye, donk, ki lage kò l Chili, epi lè l ap tounen la, si yo ta pimpe l tounen, se yon gwosès k ap tounen vin jwenn paran an. Se yon timoun je chire k ap tounen ti tay ba, tay fin, k ap tounen vin jwenn moun yo la. Donk, vwala sitiyasyon pou moun yo, men panse peyi tou, panse lajenès. On sosyete pa ka gen majorite moun nan sosyete a se jèn, epi pou leta menm meprize lajenès nan eta konsa. Donk se yon sitiyasyon. E tout tan n ap resevwa yo la, de jèn, nèg a di w li gen yon lisans, li pa gen anyen pou l fè. E kankou dènyèman, m resevwa yon demwazèl k ap fè filo, yo di papa l mouri, li pa gen anyen. Li pa gen okenn kote l ka rele, li pa gen kote l ka ale. Vwala, li ta renmen al fè filo a, men l pa kapab. Donk jiskaprezan, se menm yè ankò l ekri m paske l pa gen kòb pou l al fè filo a nan yon kolèj ke l ye. Donk sitiyasyon an vrèman kritik. Li terib pou lajenès. Berman, bonjou. Bonjou tout moun e bonjou Cline. Alo? Wi, alo Berman? Alo? Wi, Berman, se sou telefòn nan wi pou tande nou. E pou pa gen twòp retou, paske lè ou pral tande nou sou òdinatè lan, ap gen retou, n ap pèdi twòp tan. Se sou telefòn nan, dakò. E dekri nou sitiyasyon an non la, kòman sa ye la kounye a? Ebyen, bon, ben, sitiyasyon an konplike o Brezil pou kèk Ayisyen nan moman sa n ap konnen la, paske pa rapò avèk sa ki te rive an avril, kote ke prezidan Dilma Rousseff te vin pèdi pouvwa li, anpil Ayisyen te ap rele di kriz ekonomik nan twò fò. Yo te oblije kite Brezil, yo te pran wout fwontyè, an di wout pa bwa, jan nou te di avan misye. Kote ke Ayisyen sa yo te sòti Brezil, retounen ale pa Kolonbi, pase Nikaragwa, retounen rive Panama. De Panama etan, yo rive Meksik, yo chèche yon fason pou rive Meksik. Nou kapab di prèske se yon wout a pye mesye dam sa yo te fè. Men li pou yo te rive Etazini. Yon fwa ke yo rive Etazini, yo nan gouvènman ameriken an te lage yo nan Etazini. Men gen yon gwoup ki o Meksik nan moman n ap pale la, ki nan yon zòn ki rele Tijuana. Gwoup sa gen anpil difikilte. Premyèman, Etazini rekòmanse avèk depòtasyon an, voye yo ann Ayiti. Depi nan prizon an, tou pran yo, voye yo Ayiti. Gen fè gen yon 2 avyon deja, daprè enfòmasyon ke nou resevwa avèk kèk Ayisyen ki ap viv nan zòn Tijuana ki t ap ret tann tou pa yo pou yo antre. Selon enfòmasyon yo, genyen depòtasyon ayisyen san papye yo ki rekòmanse. Donk, ayisyen ki sòti Brezil. Wi, ki sòt Chili, ki travèse Brezil, paske lè yo Brezil la, yo ka fè yon koub pou yo lage kò yo Florid, koub lan ap pi byen fèt. Donk, anpil lòbèy, nou te gentan pale w de sa. Chili menm, menm se anpile y ap anpile yo, anpile y ap anpile yo. Sèvis sosyal menm pa dakò, paske moun yo se nan lari, sou galri, ou konprann sa m di w lan. Jèn ti demwazèl lage, epi gon kòripsyon tou, e pa kòripsyon, pwostitisyon ki anraje tou dèyè a. Ou konnen nou gen mantalite vil, depi n rive yon kote se vil pou n rete, se Santiago yo rete, Santiago a la li vin foul, pa gen mwayen pou bay tout yon aktivite, yo pa pran wout pwovens yo pou yo al nan jaden, al chèche yon lòt bagay yo regle. Donk bagay la vin, sitiyasyon an vin depase, evenman an vin depase. Donk sa k fè w wè y ap chèche lage kò yo Brezil, e donk Brezil menm menm kenbe yo pou pimpe yo. Donk tounen pa bò isit. D'où la nécessité. An fèt, n ap pale de resòtisan sa yo, se Etazini yo sòti. Se moun ki te gentan rive Etazini ke yo voye tounen pa bò isit. E dayè, yo di n ke premye vòl lan rive jedi Pòtoprens avèk 30 moun abò l, e genyen yon lòt vòl ki rive madi ki te gen 40 moun ladan l. E selon yon atik ke n ap gade sou Sa yo te Brezil, yo travèse Etazini. Wi, sa vle di, pa egzanp, Pierre Espérance di. Mèsi bokou. Donk, vwala, yo te rive o Brezil. Donk, Mèsi anpil, Berman. Mèsi, Berman. Donk, sa pa t pi mal pase sa, men yo t ap chèche yon lavi ki pi miyò. Sòti Brezil, pase Nikaragwa, wè tout kote yo pase la. Donk, nou vin tounen jwif eran. Donk, pou yo ka ateri. ateri Meksik. Ou konn Meksik la menm se yon rivyè w ap annik travèse la. W ap jwenn. Non, men malgre li yon ti kras difisil. Wi, li difisil, wi. Yon gwo mi ki yo mete e ki separe yo de San Diego avèk Meksik lan. E ou tande l pale w de Tijuana. Tijuana se yon kote ki te gen anpil gang, anpil dezòd, men kounye a se bèl konstriksyon ki ap fèt ladan l. Dènyèman, lè nou t ale Ozetazini an, nou t al vizite zòn sa a. Donk, wi, kote ke yo montre w, gen jou menm pou moun yo vin pale. Sa vle di yon moun ki gen pwòch li Meksik, ki ka vin, se dèyè gri an pou l rete, pou l ap pale avèk moun li genyen ki sòti San Diego, ki vin chita pou pale avèk yo. Aprè sa, tout moun a rantre lakay yo. Donk, se pa yon bagay ki fasil vrèman, men moun yo travèse, swa nan lanmè a oubyen lòt kote yo jwenn pou ke yo travèse ale San Diego, donk sou teritwa ameriken. Traka anplis pou Ayiti, paske sa yo te o Brezil, ke w vle ke w pa vle, yo t ap degaje yo yon ti jan, men yo te bezwen yon kote pou yo te plis, konprann. Toutan Ayisyen ap pale avè w, li pa di w li Kanada, li pa di w li Lafrans, li pa di w li Etazini, li kòm yon ka jènman pou l di w li pati. Ou konprann sa m di w lan? Sa se la pou bay pati a yon ekleraj. Wi, men te toujou gen yon tandans tou lè n ap pale de dyaspora pou n di se moun ki nan zòn sa yo. Vwala, vwala. Donk se nan chèche sa a, wi. Donk yo pran nan zip. Donk kounye a yo p ap ka tounen Brezil ankò.